tande la, m wè Don Kato fè yon, m tande yon odyo Don Kato k ap pale, kote Don Kato di nèg revolisyon yo, jan yo t ap bat kò yo a, men kounya Ariel remèt demisyon, e palè a just rete vid. Poukisa nèg sa yo, yo pa just antre nan palè, yo enstale yon moun, nèg revolisyon yo? Bueno, sa misye di a gen yon gran reyalite anndan l, men lè w vin analize sa ke l di a, w ap wè ke sa l ap di a, kòmsi m ta di w pa vrèman 100% de sa ke l vle demoutre w la. Paske l vle demoutre w ke li menm li pa nan anyen. Sa k fè l pa janm pale, li pa janm di li benisye. Akoz li, menm lè ke li menm li kontribye nan kraze peyi a. Kounye a la, kisa w pral panse nan dosye sa la, ou menm? Aktyèlman nan moman la, e Ariel Henry remèt demisyon l. Ariel Henry di ke pou yon, se lè ke yon moun, yon manm, oswa ke yo gon konsèy prezidansyèl ke pou manm li yo remèt. Paske li menm dja retire kò l, li pa gen wout pa bwa, fò l retire kò l. Men kisa w pral wè, kisa w vle ou sipoze panse nan moman an? Palè a se kote ki plis an sekirite. Gen plis moun ak zam, gwo zam k ap veye palè a anlè kòm anba. Men imajine w te kounye a la nèg sa yo menm, yo ta di bon nou pral rantre nan palè a avèk yon prezidan oubyen yon premye minis yo pral enstale. Kisa w konnen k pral gen? Pral gen yon derramamiento de sangre. Entonse pral gen goumen, bal pral chante toupatou, kounye a kisa yo pral di? Yo pral chèche yon fason nan moman la a pou yo di tout sa k ap fèt la, kòmsi m ta di w kounye a la yo pral trete mesye yo kòm bandi. Yo pral di se bandi ki te vle vin pran palè a la buena a la mal. Entonse sa pral soti fè ou li pral soti lèd devan gouvènman entènasyonal la. Entonse sa pral ba yo plis fòs e kouray pou yo fè tout sa. Pandan w wè nan moman la yo pako janm vle deside pou fè yon bagay la. Se sa ke y ap chèche. E byen ke m panse Guy Philippe tan byen li se yon moun ki vrèman entelijan. Pandan se tan se sa l ap chèche men li pa ka jwenn li. Paske si nèg yo ale yo menm yo al enstale tèt yo nan moman, kisa yo pral di? Non, ke se yo ke nèg yo vini, bagay, etsetera. Men pou sa pa fèt, sèl si ta gen yon dil ki fèt nan palè a, moun ki an chèf sekirite a pou l ta pase lòd menm jan avèk lè nèg yo te voye tiye Jovenel la. Ya, yo ta dwe gen yon antant sèlman. Yo ta sipoze gen yon antant sèlman. Si pa gen yon antant ki fèt, nèg yo pa ka al nan palè a, kòlman ke w wè yo vle, yo p ap ka ale. Paske fòk gen yon dènye antant ki fèt. Bagay la vrèman konplike nan. Kounye a, bagay la vin vrèman konplike. Don Kato pandan l ap pale a, menm li, li pa konn sa l ap di. Paske li menm li te nan tiye, nan kraze a tou. Wi, se sa m ap gade anpil moun di. Anpil moun di konsa, se vre, yo pa apresye misye. Men sa misye di an, akoz de pawòl misye di a, yo wè l gon pa de verite, sa vle di akoz vrèman vre palè a lib. Pandan l lib lan, pandan l kounye a ke l lib lan. Yo ta dwe tou ranplase. Pandan ke l lib la, yo ta dwe, nèg yo, revolisyon ta dwe nik ale, kankou la e Guy Philippe yo vle mete pou jere peyi a. Guy Philippe, yo dwe nik ale, yo plase Guy Philippe, san tann se blan ki bay aksè. Ok, men gon bagay pou wè se gade, e pa blan, e pa enpòtans la se pa blan. Tout pati politik yo nan moman gen anpil nan yo pa an akò. Pase kisa le pap di avan la, fòk tout pati politik yo met tèt yo ansanm. Donk se manye nan te si gen la majoli a si yo pa an akò, yo pa dakò pou sa fèt, w al fè l, se yon vyolasyon l ap ye, pa non sèlman l vyolasyon, entonces, e Guy Philippe li menm li p ap ka vwayaje kasi mente nan ningun peyi pou l al mande okenn bagay pase pa gen okenn lòd ki te bay pou t al, pou t al, kòmsi m ta di w pou t al, e pou yo te enstale w, se ou menm ki chwazi avèk yon ti gwoup moun w al enstale tèt ou. Donk se lè sa a gen yon pakèt peyi ou p ap ka vwayaje nan yo, pa gen pèsonn moun ki te konnen w kòm yon prezidan. E kòmsi m ta dwe menm jan avèk yon pakèt peyi ki te di a non, m pa rekonèt ou kòm endepandans, m pa rekonèt ou ke se yo ke, paske pa t gen yon akò kote tout moun pral rekonèt ke ou te prezidan tèl jou, ou pa, ou te moute nan palè a tèl jou. Ebyen vin fè ke obligatwaman fòk se yon akò k pou gen antre tout moun pou tout moun dakò pou nèg la al enstale. Men an reyalite sa vle di ke Ayiti pa janm ka granmoun tèt li vre. Paske an reyalite, peyi a, yon peyi ki endepandan li ye. Li pa ta sipoze konsa. Non. Men le moman ke pèp la chwazi yon moun, li wè yon moun se li k ap bon pou li. Li ta sipoze enstale. Avèk vwa pèp la, moun sa ta sipoze enstale. Ben non, wi sa w di a e vre, men gon bagay la. Anpil gwo politisyen, ti sousou, visye vòlè, yo pa vin an, yo pa dakò kounye a yo lakay ameriken. Donk èske yo lakay ameriken? Kounye a sa vin fè kòmsi m ta di w yon pwason kraze nan bouyon. Tout moun nan bò pa w, pa gen pèsòn moun ki dwe, ki vle chita pou fè yon ak, pou chita an akò pou yo di bon egzaktamente mwen asèpte ann fè sa konsa. Tout nèg yo vin oblije tchoul blan, se sa blan an di pou yo asèpte. Egzaktamente, kounye a vin fè gen 2 kan. Toutan poko gen yon akò, toutan poko gen yon verite, blan menm kisa l ap tann la li menm? Li vle negosye, li vle negosye. Li vle pou Guy Philippe di wi pa gen pwoblèm, m ap ba w sa w vle, entonse fò w dakò fè sa. E Guy Philippe se sa l pa vle. Si Guy Philippe te vle, li te asepte, li te bay lontan. Ya, yo te gentan bagay li. Men kounye a la, tout Ayisyen yo nèt sa w konnen pou yo fè, pou yo sipoze bloke peyi a konplètman epi boule anbasad ameriken yo. Boule anbasad e Lafrans, tout anbasad Kanada, boule yo. Epi di Ayiti pa gen pwoblèm sa, pwen final. M pral enstale Guy Philippe a la buena a la mal. Moun ki vle w vle, moun ki pa vle, váyase pa'l carajo. Si yo te endepandan, si yo te endepandan vre, yo te ka fè sa, men. Yo endepandan, monchè, pou di si yo te konn wòl yo, si yo te konn lòd yo. Se paske yo pa konn lòd yo, yo pa konn kisa y ap defann. Lè sa ke yo pa konn egzakteman kòman pou yo fè, pou yo soti tèt yo nan sitiyasyon ke yo ye a. Paske yo endepandan. Men peyi sa, kòman yo rele l? Prezidan Burkina Faso, e pa sa l fè li menm. Tout pèp li pa avè l. Aktyèlman, misye mete lwa la, aktyèlman la, ata si yo konn yon moun nan koripsyon. Moun sa yo sipoze vin pote plent li, l ap pran konbyen ane prizon e moun sa ki vin pote plent li a, tanbyen y ap ba li yon kado, y ap fè l kon kado konbyen de kòb. Depi yo konnen tèl moun nan koripsyon. Men tanbyen si w vin pote plent yon moun, moun nan, li pa gen anyen pou l fè, w ap pran prizon tou, si l pa nan sa ke w di a. E de se anvan ke w vin pote plent yon moun, fò w byen analize sa w ap di a, e fò w gen prèv nan men w pou di wi men sa moun nan ap fè, men sa moun nan fè. Kounye a vin fè tout jounalis ki nan peyi sa, tout kounye a la, yo kontwole bouch yo, pa menm jan avèk Ayiti yon nèg kache dèyè yon telefòn epi fè nenpòt vwa, lage l di men tèl bagay, epi mete yon tit. Lè w al chèche sa moun nan di a, li pa menm gen rapò avèk sa moun nan ap pale a. Non. Voye moute. Voye moute pou granmesi aktyèlman la, peyi sa a, li aktyèlman la menm jan avèk Casimento Ozetazini, paske Ozetazini, yon jounalis pa ka ekri sa w vle, ou pa ka di sa w vle de yon konpayi, w ap nan cho. Konprann? Paske menm konpayi sa, l ka demanda w. Men Ayiti dèske l pa gen lwa, tout moun fè sa w vle, tout moun mete tit ou vle pou di tèl bagay, pou moun ka vin gade. Ebyen peyi sa a li menm la aktyèlman la, aktyèlman la, l nan men, li fè menm bagay la tou. E menm bagay la l fè la tou. Jounalis pa gen dwa la nan moman la pou di sa ke w vle. Non. E prensip. E prensip li ye, ou pa ka di sa w vle, ou pa ka fè sa w vle tampoco. Non. Paske moun yo e peyi y ap fè. Peyi y ap fè. Kounye a la tout moun, je tout moun nan pwoblèm. Paske w deja konnen si w fè yon bagay ki pa sa, yo pral demande w. E jounalis la menm konnen si l di yon bagay de yon moun ki pa sa, yo ka demande l tou. Donk se vin fè tout moun ap veye tèt yo. Si gon prezidan ki moute an Ayiti oubyen premye minis donk kè a epi li vin avèk sa k rele vrèman jistis. Men jistis la fò l gen moun ki nan jistis la fò l pa tchoul. Fò l asèpte ke l ap fè peyi. Aktyèlman tout sa yo vin fè imajine 2 jou 3 jou gon peyi. Pase tout moun lè ap veye de lòt gen moun ki p ap vle vòlè pase l konnen si l vòlè ap gen pwoblèm gen moun ki p ap vle fè tèl bagay. Konprann? P ap gen galmatchak. Enton se kounye a la vin fè pral gen sa k rele peyi. E se sèl mwayen posib ke nou ta ka soti nan sitiyasyon ke nou ye a. On sèl dam, on sèl dam anba ki gen nenpòt 12 kivèt wi. 12 kivèt wi. Men ap gen toujou wi. Sa kenbe. Ou al lekòl jodi a? Non, se kabann nou. Bon, kounye a, sa w konn nan repòtaj granm maten?